Bonswa mezanmi, donk kòman nou ye? Donk jodi a m ap fè yon ti pale ansanm avèk nou. Donk gen anpil moun ki toujou ap di mwen, donk maladi kowonaviris sa e efekte, li rann ke gen anpil peyi ki pa gen rapò ansanm avèk lòt peyi. Donk nan sans lan, gen moun ki di m tou, sitou moun ki ap sòti antre Chili, Brezil yo, yo ap eseye mande m tou, èske tou yo p ap kapab pase pou yo kapab rantre isi o Meksik. Donk se de sa ke mwen pral bay yon ti eksplikasyon tou piti. Donk m ap retounen talè. Donk sou kesyon ke moun yo ap eseye poze a, moun yo di èske li toujou posib, ap gen posibilite, donk lè yo soti Brezil, Chili, si lè yo rive nan fwontyè a, yo p ap bloke yo. Bon, jiskaprezan, pou dosye sa, poko genyen yon twòp, twòp, twòp desizyon ki pran, donk pou moun yo pase sou fwontyè yo. Donk poko genyen yon twòp, twòp pwoblèm. Donk sèlman se Lèzetazini, donk lè moun yo rive sou fwontyè lan, donk pou yo antre, donk se la nan moman la, donk yo oblije kenbe yo an otaj, paske yo pa tèlman kite moun rantre, paske Ozetazini, donk maladi sa konplètman ap fè anpil, anpil ravaj, donk yo pa oblije kite moun yo rantre sou fwontyè a, kèlkeswa moun yo te gen timoun, pou nan moman aktyèlman la, bagay yo yon ti jan vrèman, vrèman frèt. Men donk, pou aktyèlman la, donk m pa di demen si Dye vle p ap genyen l, men pou moman aktyèlman la, poko genyen twòp pwoblèm, donk menm si moun nan ta nan wout la, pou l ta jwenn twòp, twòp kontraryete. E paske, donk, se Ozetazini aktyèlman la, nan Amerik la, bagay la plis, plis, plis egzajere. Donk, e sa k fè nan sans lan, e Ameriken yo oblije aksantye sou fwontyè yo, epi tou, yo met anpil sanksyon tou sou vòl ki ap rantre yo. Donk, men, pou moun ki ta sòti Brezil, Chili, nou poko bezwen bay tèt nou twòp pwoblèm, p ap genyen twòp, twòp pwoblèm. Dakò? Donk, se te esplikasyon sa a m te bezwen fè moun yo klè sou sa, paske gen anpil moun ki t ap poze anpil kesyon sou sa. Dakò? Donk, mwen vle tout moun alèz. Donk, si pa egzanp ou t ap kite, donk, depi se wout la w ap vini, donk ou pa gen twòp pwoblèm, ou kapab vini. Dakò? Donk, si genyen lòt kesyon toujou, pa neglije kite yo nan kòmantè a pou mwen. Mèsi, mwen espere nou pase yon trè bòn jounen, n ap gentan pale ankò.